Wè, nenpòt moun k ap enskri, depi li resevwa link moun ki envite l la voye ba li an, l ap wè paj sa louvri devan l. Paj sa kote yo di ke become affiliate ou customer. Affiliate la se afilye, epi customer a se kliyan. Men nan Karatbars, genyen de tip de moun sa yo. Men sa ki plis bon se afilye. Paske lè w afilye nan yon bagay, sa vle di ou gen plis dwa, ou gen plis avantaj. Sa vle di tout moun ki bezwen fè pwofi nan Karatbars, ki bezwen fè plis pwofi, se afilye. Ou ap klike sou afilye a. Kounye a la, w ap wè de premye kazye sa yo, kote yo di w ke, te m fon ti louvri l, yo di w sa se an espanyòl li ye, men li ka an fransè si w vle l. Pa egzanp la, si m ta tradui l an fransè, tou aprann. Ayayay, non. Traduction. M prale kote ki di traduire, èske genyen la? Non, li pa gen la. Wi, ou gen premye kazye sa, yo pale de patrocinador. Patrocinador la, se moun ki voye link lan ba ou a. Sa se kazye l dirèkteman li ye. Sa ou pa gen anyen w ap fè ladan, otomatikman, non moun ki voye, non username moun ki voye l ba ou a, l ap moute nan premye kazye sa. Epi, ID la, pou lòt, pou toujou moun ki voye l ba ou a, l ap moute la tou. Se yon sòt de nimewo k ap moute nan dezyèm kazye a. Nan premye nimewo, nan premye kazye a, ap genyen yon non jwèt, ki jan m te kab di, se kòmsi se non biznis lan w bay. Li pa bezwen pote non w dirèkteman, e ou ka mete nenpòt sa w vle. Men, sa w pral mete a, veye aske li pa genyen l deja nan Karatbars. Pa egzanp, si w ta mete Jean, yo gen dwa di w Jean te egziste deja, men kisa w ka fè, ou ka mete Jean 2, ou ka mete yon 2 dèyè l egzakteman. Ou konprann? Kounye a la, nan twazyèm kazye, y ap mande w non username ou kounye a la. Se la ou pral mete non jwèt ou an. E ou ay mete non biznis lan. Ou ka mete Kaki, ou ka mete nenpòt sa w vle. Li pa bezwen yon sèl non pou l ye, yon sèl. Yon sèl non. Li pa bezwen tankou pou w ap di, pou w ap di Jean Pierre, pou w ap mete Jean Pierre Siméis. Non. Ou ka mete Jean, ou ka mete Kaki, ou ka mete Lola, ou ka mete nenpòt. Men se yon sèl non. La a kounye a y ap mande w yon contraseña. Contraseña sa w ap fòje yon contraseña. Contraseña sipoze kòmanse pa yon lèt majiskil, pou gen 8 karaktè pou pi piti. Kòmanse pa yon lèt majiskil, epi li ka fini pa yon karaktè, pa egzanp, yon sin dola, yon sin, li ka fini pa yon pwen, eksetera. Kounye a la y ap mande w, la y ap mande w pou w mete email ou. Ou mete yon email valab, paske email sa, se sou email sa w ap ka fè tout bagay. Se ladan y ap voye mesaj ba ou, se ladan w ap fè tout bagay. Konprann? Epi y ap mande pou konfime email la. Sa se yon premye pati. Lè w fini premye pati sa, se la, premye pati sa se pou biznis lan. Kounye a dezyèm pati ou pral fè next. Lè w fin fè next, la piske pa gen anyen m te ranpli, yo pa bay li. Men lè w fin fè next, nan next la, yo pral di w, se la ou pral mete tout kowòdone nòmal ou. Pa egzanp, ki kote w rete, non, prenon, dat de nesans, y ap mande w kòd, kòd, ki jan m te kab di sa menm, kòd peyi kote w ap viv la. Konprann sa m di w? Y ap mande w tout sa. E pou plis enfòmasyon, ou ka kontakte moun ki te voye link lan ba ou a, epi pou tout bagay kapab oke.